Mezanmi, n ap viv nan yon moman, n ap viv nan yon tan, kote lòm nan fè tout kalite bagay jis pou l ka fè kòb. E bon, kòb, lajan, se yon bagay ki pa gen parèy, ok. Lajan se premye pisans mondyal pou mwen menm. Pou enpòtans mwen wè sitwayen sa gen, lajan. Men m pap fè tout bagay pou kòb. E nan dènye tan sa yo la, e sou rezo sosyal, moun yo fè tout kalite bagay. Moun yo fè tout kalite prank. Gon seri de prank m ap gade sou rezo a mwen menm. Waw, waw, waw. Moun nan pa gen pwoblèm pou yon vi pèdi. Paske Facebook ap peye l pou videyo a. Paske YouTube ap peye pou videyo a. TikTok ap peye pou videyo a. Nan pa gen pwoblèm pou yon moun andikape, pou l paralize yon moun, pou moun nan vin devni andikape, pou moun nan arive mouri menm. Moun nan pa teni kont de sa, li pa reflechi avèk sa. Paske se kòb rezo ap peye a, se kòb la l wè. Gon seri de prank m ap gade. Moun nan se yon veyikil l ap vini, yon lòt fè l sote jis pou l pot tèt li al tonbe nan so. Adje. Apre sa, lè moun sa leve l pa mouri, epi pou moun ki, moun pou lòt la ap di konsa, ah, se te yon prank. Se te yon prank. Moun nan fè moun sote kont pou kè moun ta rete. Jis pou fè kòb, poutèt lajan. Poutèt lajan. E tandiske, tèlman gen teknoloji sou tèren an, moun te ka itilize pou fonksyone sou rezo sosyal la pou fè kòb, ou pa t bezwen te mete vi w nan seri de risk, mete lòt vi moun an je tou. Bay gen de sote ou fè yon moun sote. Alò, si se moun k ap fè prank la ka rive mouri, a pito l mouri, li leve, l remouri ankò, p ap gen pwoblèm nan sa. Ay gen de prank ou wè yon nèg ap fè tou, se lanmò l ap machande. Moun nan pran pòz li se vòlè, l ap kouri rale bagay nan senti l pou fè moun sote. Kòmsi se zam l ap rale, anpi se pa vre. Bon, gen nèg ki gen zam li sou li k ap deja tire w, k ap tire w. Jis distans pou al di, monchè, se te yon prank. Kliyèl kounye a. Distans pou al di, monchè, se te yon prank. Ou fize deja, monchè. Ou tire deja, monchè. Lòm nan fè tout kalite bagay pou kòb, men. Dyab. Lòm nan pa gen pwoblèm, li met nenpòt dosye sou do yon lòt moun jis paske rezo a ap peye l. Bon, mwen tèlman gen teknoloji la. Bon, mwen gade. Bon, m ap itilize yon pwogram la. Tèlman gen bagay sou pwogram sa. Bon, mwen menm, m ap mande mwen menm. A bon, m oblije itilize yon ti kras. Yon ti kras nan pwogram nan, m oblije itilize. Anpi, m pa ka itilize tout sa k sou li yo. M pa ka itilize tout sa k sou li yo. Hein? Tèlman gen aplikasyon, bon bagay IA k gen sou beton an la, dyablo. Entèlijans atifisyèl menm. Tèlman gen bagay pou, alò, olye lòm nan, bon, majorite moun, olye yo mete, olye yo adapte yo avèk tan an, kòmsi met konesans, met plis may nan yo, konprann, pou yo ka itilize yon seri de bagay, yon seri de aplikasyon, yon seri de pwogram, ka fè videyo avèk yo, met sou rezo sosyal jis pou fè kòb. Olye moun nan ta mete konesans sou li nan yon sans, bon, li yo pase pa vwa ki pi fasil la. Bon, m pa wè vwa sa a pi fasil mwen menm. E wi. Moun nan mete tèt li nan yon risk. Ok, m pa wè l pi fasil dakò mwen menm. Bon, tankou mwen menm la, mwen bon gade chita la, se yon sistèm, tèlman gen bagay devan m la, bon. Se yon ti kras m ap oblije itilize ladan l. Nan sistèm nan, ok. Se yon ti kras m ap oblije itilize. Jou a m chita la, m gon kont TikTok ki monetize, m pa fè, m pa fè anyen. Pa gen tan m met videyo sou kont TikTok la. Lè m ap travay nan studio a la, m sèlman fè ti danse a. M ap danse anpi m poste ti danse, m bagay sa. Men pou m ta travay kont TikTok la pou m fè kòb avè li. Tèlman gen lòt bagay m ap fè, men kont la monetize la ba. Bon, ok, èske mwen, èske m ka, èske m ap janm arive al nan met dosye sou do moun sou entènèt la la pou m ka fè kòb sou TikTok? M p ap ka fè l. Èske m ap rive al nan pale sa k pa regade m, nan fè fèzè, nan sesi, nan sela, pale mal, avili tèt mwen oubyen avili lòt moun, jis pou m ka fè kòb? M pa bezwen sa. M p ap ka fè yon bagay konsa. Ok? Sa yo pa pou mwen. Ebyen, ou pa kisa m fè pito? M chita devan yon seri de ekran. Ou pa kisa m fè pito? M chita devan yon seri de ekran. Wè. M chita devan yon seri de ekran kote la. Bon, m tèlman jwenn bagay pou m fè sou sistèm nan la, men. Dyablo. Tèlman jwenn bagay pou m fè sou sistèm nan la, men. Se de bagay se rejte m ap rejte yo, men. Tèlman okipe sou lòt rezo, bon, menm bon ti TikTok la. Pou m ta chita, pou m ta lage yon videyo sou TikTok la chak jou la pou m fè kòb sou li, bon. Men kont la monetize la, m pa bay. Dayè TikTok 1 milyon views se 35 dola. E sak fè wap wè sou TikTok la la, moun yo fè tout sa ki depan de yo, fè zen, bouyi zen, prezante tèt yo mal. Jis pou moun nan ka fè kòb, pa Avan pou moun nan fè milyon views sa, pou l fè 35 dola. Ah. Radòt. Radòt. Apre sa, moun k ap mande sou TikTok yo fè kòb. Moun k ap mande yo, mwen m pa konn mande. Ok. M pa nan mande mwen. Ay. Alo. Ah, está bien, te espero entonces. Está bien. Ok. Ay, Dios mío. Monchè. Wi, e tèlman gen bagay sou sistèm nan anfen. Bon. Li pa twò enpòtan jis pou. Li pa twò enpòtan jis pou. Pou yon moun se. Se mal ou oblije ap pale sou rezo a. Oubyen prezante tèt ou mal. Ok. Prezante tèt ou mal sou rezo a jis pou ka fè kòb bay. Tèlman gen teknoloji. Yon moun se M fokaw sou teknoloji, fikse rega sou teknoloji, itilize teknoloji. Wap fè kòb sou rezo a, ok. Ay, vann tèt ou mal pou fè 35 dola. Sa ap toujou rete yon tach, man. Diablo. Wap fin manje 35 dola, man. Sa ap toujou rete yon tach. Ah, ok. Ou mèt te retire videyo a aprè. Gon moun kap genyen kanmenm. E sa m te kapab di nou, itilize teknoloji, konprann, pou n fè kòb, pa prezante tèt nou mal. E pa vann tèt nou mal sou rezo a. E pou nou fè lajan. Ok? Tchaw, tchaw. M ale.